Depi nan vire vyann poul sa mwen deja wè zèl poul sa pwal gon bon ti gou. Hello, byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, nou pral fè on ti resèt zèl poul byen gou avèk on ti epis e jamaiken an ladan ki rele jerk seasoning nan. E pou nou fè resèt la, n ap bezwen demi baton bè oswa 4 gwo kiyè bè. N ap bezwen 2 sitwon pou nou ka netwaye vyann nan. N ap bezwen lwil doliv. Mwen gen ti spray, lwil spray sa mwen pral itilize pou m ka flite e chodyè a oswa kastòl mwen pral kwit vyann nan. N ap bezwen epis jamaiken an, sa se jerk seasoning nan. Sa m achte nan makèt konsa, men mwen te gen yon videyo kote mwen moutre nou kijan nou ka fè epis sa lakay nou. Si nou poko wè videyo a, tcheke ti anvlòp ki fenk moute a pou l ka lage nou sou videyo a pou nou ka al gade videyo sa. N ap bezwen yon ti ji zoranj si. Si nou pa gen ji zoranj si, nou ka itilize ji sitwon an. N ap bezwen sèl avèk pwav, men zèl poul yo mwen gentan rache, men mwen poko netwaye yo. So, apre sa, n ap bezwen yon bon kastòl solid pou nou ka kwit li anba fou a. Pa bliye tcheke anba videyo sa, kote mwen toujou ekri tout lis engredyan yo pou nou. Epi tou yon lòt bagay ankò, si nou pa ka jwenn sa ki nan ti bwat la, si n al chache l nan makèt, si se sa an poud la nou jwenn, nou ka itilize l tou. Ok? Ann kòmanse ti videyo sa. Pou nou kòmanse, nou konnen abitid kilti nou, fò nou toujou netwaye vyann nan avèk sitwon, rense l avèk dlo cho. Sa, nenpòt manje, nenpòt peyi n ap fè, nou p ap rate fè sa ditou. Ok? E mwen, jan m di nou, mwen gentan te koupe, ou konnen zèl yo te vini an ke, mwen gentan te retire pati sa avèk pati sa, ok? Men ti pwent yo, mwen jete yo. Men nou pa vle jete si nou pa vle. Gen de lè mwen renmen tcheke pou m wè si yo gen ti plim ladan. Gen de lè moun yo kite ti plim poul yo. Pase mwen m p ap vin manje plim poul la. M ta swete tout moun ap pase yon bon jounen, bon maten. Ekri m, di m sa n ap fè pou fèt Valanten an. Di m si n ap eseye enpe resèt mwen an pou mennaj nou, pou mari nou. Pale avè m pou nou ka konn sa n ap fè. Si nou bezwen m ede nou, voye mesaj pou mwen sou Instagram oswa sou Snapchat. Si nou gen kèk resèt n ap fè, nou gen kesyon sou li, nou ka toujou ekri m. Se sou Instagram ak Snapchat mwen pi branche. Se sou li m ka pi reponn nou pi vit. Ok? Si w pa konn Instagram ak Snapchat mwen an, tcheke e tout lyen anba videyo sa yo, paske m ekri tout pou nou, pou n al swiv mwen sou tout. Ok, m ap tann nou pou nou di m sa k ap fèt pou Valanten an la. Si nou pa gen ti mennaj, fè yon bon ti resèt pou tèt nou, pou nou byen enjoy tèt nou. Achte ti flè pou tèt ou, ou pa bezwen moun achte pou ou. Jere ti tèt ou pou kont ou. Ok? Nou wè m ap byen pase sitwon an sou vyann nan. Epi tou apre sa, mwen pral rense l anba yon dlo cho. Ok? An apre, n ap mete epis la ladan pou nou ka kòmanse fè bon ti poul sa. M mèt di ti resèt sa m ap fè paske timoun mwen renmen gade spò anpil. Yo pral gade yon ti baskèt. E pou yo m ap fè resèt sa. Epi tou m pa konnen si nan nou swiv foutbòl ameriken, dimanch si Dye vle se Super Bowl, foutbòl gwo moun, gwo epòl yo. Sa vle di nou deja konnen, mwen pral fè ti resèt sa ankò. Men piman e epis jamaiken an, li pike. Pou moun ki pa renmen piman, si n ap fè l lakay nou, pa mete piman ladan. Mwen gen yon lòt resèt zèl poul tou. Tcheke ti anvlòp sa ankò ki monte a pou nou ka wè kijan mwen fè l. Ok. Pou m pa pale twòp, ay mwen renmen pale avè nou. Bon, m kontinye fè sa, an apre m ap rense l, lè m fin rense l, m ap retounen pou nou ka mete epis la ladan. Mwen gentan fin byen netwaye vyann nan, mwen mete, e mwen rense l a dlo cho a, kounye a n ap pran 2 oswa 3 gwo kiyè nan jerk la. N ap kòmanse a sa, paske jan m di nou an, pa m nan pike, men e pa tout ki pike. Nou wè, sa se hot and spicy. Li gen sèl ladan, men m ap mete on ti sèl tou piti paske mwen vle pou yo gen bon ti sèl, men se pa manje sale n ap chache. M ap mete on ti pwav, malgre epis la gen tout bagay sa yo ladan, men mwen menm mwen renmen mete ladan toujou. N ap pran on ti ji zoranj si a, se sa ki pral ba l asid la. Si nou pa gen, m te di nou, nou ka mete dlo sitwon. M ap mete 2 gwo kiyè. M ap pran ti lwil doliv tou. Se sa k ap kòz li pa pral kole nan sa m pral kwit li a, paske se anba fou nou pral kwit li. M ap pran on gwo kiyè edmi lwil doliv, paske m pa vle pou l twò grese tou. Ok. M ap konsève rès nan epis sa pou nou ka fè yon ti sòs avè l, pou nou ka bwose l pandan se tan y ap kwit la. Epis la gen tout bagay ladan, jan m di nou an, nou pa bezwen mete lòt bagay ladan. Men fò l byen marine. Nou pral mete sa nan frijidè nou pou yon bon omwen 2 zèdtan, men plis 24 èdtan. Si w gen 24 èdtan, l ap pi bon menm. Ok. Nou wè tout gen, nou konnen abitid lakay. Fè yon ti goute l. Jan m di nou an, si nou pa wè l gen anpil sèl, mete sèl ladan, paske lè vyann nan fin kwit, li p ap fè sans pou nou mete sèl ladan. Ok. Frijidè pou mwen menm pou omwen 24 èdtan. Mwen gentan kòmanse mete zèl poul yo nan sa mwen pral kwit li a. Nou wè mwen te mete on ti papye anba sa, sa ap ede m pou m pa gen twòp salte. Mwen te pran lwil la, mwen flite l konsa bò papye yo. Nan papye a, si nou pa gen papye sa, nou ka itilize papye aliminyòm nan. Kounye a w mete vyann nan. Ok, nou pral ouvè fou nou sou 425 degre. Nou pral mete vyann poul la anba fou a pou 25 minit. Ann apre, apre 25 minit lan, n ap retounen pou nou ka vire l, pou nou ka kontinye kite l kwit. Men distans l ap kwit la, nou pral kòmanse fè sòs la. Pou nou fè ti sòs la, n ap pran bè a. N ap ouvè fou nou sou medium high. Fè ti sòs la tou senp. Kounye a n ap pran rès sòs ki t ap marine vyann nan. Nou pral kwit li avèk bè a. Mwen renmen pou m gen pi plis ladan toujou. M pral pran on gwo kiyè nan epis sa ankò. Mete ladan, paske se li menm ki pral bay bon gou pike a. Paske se jerk chicken n ap fè. Se poul jerk n ap fè. M ap pran on ti asid, mwen mete ladan tou. Ok. Kounye a mwen pral desann dife m, m ap kite l kwit pou on bon 15, 20 minit. Lè l fin byen kwit, pou epis yo ka byen kwit, ann apre, n ap annik pran ti sòs la, nou pase sou zèl poul yo, epi tou lè l fin fèt, se ti sòs sa nou pral mete sou li pou li ka pa twò chèch. M ap kite l kwit pou on bon 15, 20 minit. Konsome, m mèt di. Desann dife a, desann fou nou si, nan nimewo 4, si fou nou gen nimewo. 25 minit lan gentan pase, kounye a sa m ap fè, m ap vire yo bò, pou lòt bò a ka byen kwit tou. Nou wè li rann enpe dlo, pa gen pwoblèm. M ap vire yo, kite yo kwit pou yon lòt 20 minit ankò. Apre sa, m ap retire dlo a, si toujou gen dlo ladan toujou, pou nou ka woze l avèk sòs la, pou nou ka pase bwòs la sou li avèk sòs la. Jan m di nou an, anba fou a ankò pou 20 minit ankò. Nou ka wè kounye a kijan zèl poul la pare, kounye a ti sòs nou te prepare a, nou pral bwose l. Ok, n ap bwose tout zèl poul yo avè l. Men pa itilize tout paske nou pral konsève enpe lè yo fin kwit byen kwit pou nou woze sou zèl poul yo. Pase nan tout. Nou pral mete l anba fou a ankò pou yon lòt 10 minit. Annapre, apre 10 minit lan, n ap vire yo ankò pou nou bwose rès la sou li. Ok. Nou wè sòs la gentan sèch tou, mwen te retire enpe ladan paske li te rann twòp dlo. Nou ka fè sa si vyann poul nou an konsa tou. Li kòmanse gen yon bèl ti koulè. Mwen pral mete l ankò anvan mwen vire l. Jan m di nou an pou 10 minit. Kounye a m ap vire vyann yo yon dènye fwa. Nou ka wè jan m te di nou an, li pa kole nan papye a paske mwen te flite l avèk lwil la. Ok. Vire tout pou nou ka ba tout menm love. M ap pran rès sòs la, pase sou li ankò. Kounye a nou ka pase mezi nou vle paske nou pa bezwen konsève rès la ankò. Konsa. Disans dènye 10 minit lan, mwen pral rache yon ti pèsi pou m ka lage sou li, pou m ka fè ti pla m byen bèl lè l fin fèt. M pral foure l anba fou a ankò pou dènye 10 minit lan. Si nou vle, nou ka, lè nou ouvè fou a, nou ka pouse sa ki rele broil la, sa k ap annik ouvè dife sou anlè a sèlman, ka kòz vyann nan vin gon bèl ti koulè. Bouton ki rele broil la. Sa ap kòz sèl gri anlè a k ap ba nou dife a. Ok? Sa se si nou vle yon bon ti koulè ladan toujou. Men mwen, mwen pral mete l anba fou ankò. M ap kite l sou 425 degre a toujou pou lòt 10 minit lan. Mwen ta swete m ba nou bon esplikasyon pou nou ka byen konprann sa m di nou an. Si nou renmen jan m esplike nou lè m ap fè resèt yo, fè m konnen anba videyo sa. Kite kòmantè pou mwen, di m si nou renmen jan m esplike pou nou fè resèt yo. Resèt la resi fini, mwen rache enpe ti pèsi fre, annik lage sou li konsa pou w ka leve pla, ou wè sa deja transfòme plato poul la, ba l yon bèl bèl ti koulè. Mwen, ou konnen, nou konnen mwen m se yon moun visye, mwen renmen fè yon ti visye, men li cho. Ok? Pran yon ti kal. Si nou fè sa, m mèt di nou, nou p ap regrèt. Moutre nou kijan pou nou fè epis la, si nou pa ka jwenn epis la achte nan makèt, sa vle di nou pa gen yon rezon pou nou pa ka fè sa lakay nou, ok? Oh yeah. Bagay move nèt. Ooh, piman, piman. Konsa m renmen. Si nou pa renmen piman nan pa nou, pa mete anpil piman. Sa se fen videyo a. Silvouplè, pa bliye al swiv mwen sou platfòm social media m yo. M ap kite tout lyen yo anba pou nou. Epi tou, si nou poko abone, abone avèk chanèl la. M konnen sa nou wè a, nou pa regrèt. Klike ti klòch la pou l ka fè nou konnen chak kou mwen lage videyo. Epi tou, kite yon ti kòmantè anba pou mwen, di m sa nou panse. Ba videyo sa yon pous up. Pa bliye kontinye pwoteje tèt nou. I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.